Chers amis internautes, kòman nou ye? Espérant que nou tout très bien par la grâce de Dieu. E nou pase la pou ke nou kapab raple w de emisyon Samedi Esprit de Prophétie lan. E chak samdi, apati de 7 è wokonboul, nou prezante emisyon sa a sou chanèl YouTube nou an ki se Wilner Cerilus. Jodi an, nou pral fè yon vwayaj nan liv Apokalips la, nan senkyèm chapit lan, ki gen pou tit Le livre scellé de sept sceaux remis à l'agneau pour être ouvert. Le livre scellé de sept sceaux remis à l'agneau pour être ouvert. Se sijè sa ke nou pral debat aprèmidi a nan emisyon an. Fè plan pou ke ou kapab la avèk nou nan emisyon an e envite yon zanmi pou ke l kapab asiste emisyon an avèk ou. Se vrèman enteresan. Si w ap la nan emisyon jodi an, ekri nou nan espas kòmantè an, di ke w ap la. Ok, n ap tann ou plus tard, si Dieu veut, à 7 heures, wonkonboul. Tchaw, tchaw!